vle avanse pi vit ke jan nou prale la. Nou deja sou 800 mèt lineyè kanal an masonri, nou deja fè premye basen distribisyon. Li pako fini 100%, men li a 99%, nou ta ka di sa, fini. Se sa k fè, jou ki te 25 janvye 2025 la, ki se samdi pase a, nou fè dlo a rive nan tè a, nan tè yo. Ou konprann? Genyen, nou ta ka di, premye pasèl yo ki kòmanse ap mouye la. Kounye a, se labouraj yo gen pou yo fè, pou yo kapab prepare tè a pou yo plante. Se sa ki pral fèt. Kounye a, nou vle avanse, n ap pwogrese. Nou gen yon dezyèm basen ke n ap konstwi. Li menm, li ap bay posibilite pou gen de bò kanal la ki awoze, pou l alimante dè de bò, sa vle di riv dwat, riv goch. Nou ta ka di nou a 25% de basen sa a. Nou pako twò lwen, nou a 25% de konstriksyon l. E nou vle kontinye. Sa vle di, lè nou fin fè basen an, nou pral fè kanal, ti kanal yo, pou n ale dirèkteman nan tè yo. Answit, pou nou ale avèk manman kanal, ki li menm pa rive twò lwen de dezyèm basen an. Donk, sa vle di bezwen yo, pwoblèm yo, se materyo, se wòch, se siman. Alò, nou gen yon kantite siman, wi, ki ka ban nou nenpòt yon mwa travay toujou. Men, fò nou gentan, m ta ka di, panse pi devan. Sa vle di, la, nou n ap toujou bezwen siman, nou bezwen wòch dan nou bezwen gravye, nou bezwen sab, pou nou kapab kontinye. Ou konnen moun yo, lè y ap travay, gen yon bagay ki rele gratifikasyon ke yo fè pou yo. Samdi, si Dye vle, ap ba yo 2 semèn depi y ap travay. Nou ta bezwen gen yon materyèl tou ki pou fè curage kanal yo. Donk, sa vle di ke nou bezwen materyèl sa yo, yon bobcat oubyen yon backhoe. Chak fwa gen entanperi, chak fwa gen bezwen pou nou kapab fè netwayaj kanal yo. La, nou p ap panse sèlman pou sistèm dirigasyon isit la. Nou genyen yon ansanm de konpatriyòt, yon ansanm de moun ki yo menm t ap bay kout men depi inisyativ la te kòmanse, nou ta ka di jiska mwa desanm nan la. Gen yon dènye ki te bay jiska mwa janvye a, men nou ta renmen ke volonte ke yo te genyen dès le départ la, li kontinye. Nou konprann, paske si se pa t volonte pa yo a, kote nou ye la jodi a, nou pa t ap la. Nou konprann o nivo lokal gen efò, gen bòs yo, genyen manèv yo, gen moun ki nan òganizasyon yo, nan ekip ki ap jere kanal la, komisyon estratejik la, ekip teknik la. Nou tou, nou bay sa nou genyen, nou bay sipò finansye pa nou tou. Men nou kwè, avèk yon ansanm de moun, lè yo mete, nou adisyone yo, nou kwè ke l ap kapab fè plis ke sa nou ta espere. Lè yo lage dlo a, mwenn ti filè dlo, sa vle di mwenn ti kantite dlo ki genyen, ou wè l desann nòmalman. Sa se prèv ke nou respekte, nou ta ka di, prensip pou nou fè kanal la. Se sa k fè genyen ekip topograf yo ki toujou la, nou genyen, nou ta ka di, de teknisyen ki yo menm mete yo disponib, menm si yo p ap touche lajan. Donk, se yon sèvis ke nou ap bay a zòn nan, a peyi a. Donk, nou espere ke, ankò yon fwa, nou jwenn men kontre pou nou kapab vanse, paske se sa ki limite n nan reyalizasyon yo.